Kwisi kwisi babi, kwisi kwisi babi. E chèf pozisyon, pozisyon. E ou gen kontwòl katouch sa yo k ap tire a, ou gen kontwòl katouch k ap tire yo? E mobilize nèg pa w yo, mobilize nèg pa w yo, m pral sòti, m fini kounye an. E Ronaldo, Ronaldo Babe, Ronaldo, Ronaldo Babe. E pozitif, pozitif. M chita devan lakay mwen, pozitif. Ronaldo, kòman moun Gran Ravin ap viv? Pa gen moun ki konn kòman moun ap viv nan Tibwa. Pa gen moun ki konn kòman moun anba Dèlma manje. Mesye n ap rele gang, mesye n ap rele bandi yo, se yo k doktè, e yo k avoka, e yo k polisye, se yo menm ki la pou tou e pou tou. Sa vle di kisa? Pa gen anyen k ap fèt san Viv Ansanm. Nou pa gen tan pou bagay sa yo. Batay n ap fè la, se objektif la, se jwenn demisyon Ariel Henry. Answit, e kontinye fè chanjman reyèl sistèm lan. Se pa yon ti gwoup vòlè ki bezwen djòb ki pral chita lanse. Nou vle popilasyon sivil la konnen ke nou pa an afè avèk yo. E nou deplore anpil kay moun e ke ki dechouke, anpil kay moun ki kraze. Men nou pran sou responsablite nou, nou konnen trè byen ki kote n ap dechouke, nou konnen trè byen ki kote nou te ka kraze. Nou an afè ak yon leta delenkan, nou an afè ak yon leta sanginè. Li te fasil pou nou e ke pou nou te idantifye machin leta, direktè jeneral yo, minis yo, moun ki fè pati de gouvènman Ariel Henry an, ansyen depite ak senatè ki vòlè lajan peyi sa, e ke nou konn vrè enmi nou yo. Nou konn moun ki mennen peyi an la. Men sepandan, gon ekip kay ti malere, malerèz ki dechouke, ki kraze, sa vrèman fè nou mal, e nou vle popilasyon sivil la konnen ke objektif la e pa yo menm, e ke se pa sa ke nou te swete. E n ap pwofite de konferans de près sa jodi madi a pou n di, mesye ki gen zam nan men yo, lè nou nan lari a mesye silvouplè, pwoteje popilasyon sivil lan. Silvouplè, evite antre nan kay moun al fè dechoukay. Nou regrèt sa k pase nan Dèlma 3, Dèlma 5, Dèlma 20, pou n site sa yo sèlman. E nou koube nou byen ba, nou prezante ekskiz nou devan tout moun sa yo. Nan non Viv Ansanm, nou vle pèp ayisyen an konnen ke nou mande yo padon. Padon pou tout sa ke sosyete a jije e ke Viv Ansanm te fè l ki mal. E n ap tou pwofite pandan n ap mande sosyete a padon pou tout sa Viv Ansanm fè ki mal, pou nou tou anonse ke tout mesye ki konn fè move aksyon ki fè ke nou twouve ke Viv Ansanm fè nou mal, yo pran sou responsablite yo jodi an pou gen aksyon ki konn komèt pou yo pa komèt ankò. Nan non Viv Ansanm, e tout moun ki te sibi zak kidnaping, m panse ke moun sa yo, yo pral libere byen rapid e fanmi yo p ap gen 5 kòb pou yo peye. E nan non Viv Ansanm, gon ekip move pratik e ke ki konn ap pase nan seri de zòn e ke chèf nan zòn sa yo, lidè nan zòn sa yo, pran sou responsablite yo e ke pou sa yo pa repete. E nou se imen, nou se moun, e nou ka fè nenpòt bagay. Men sa k pi enpòtan, fòk nou aprann padone, fòk nou aprann viv ansanm. Sa k pi enpòtan, fòk nou aprann viv ansanm. Viv ansanm youn ak lòt, viv ansanm pou nou ka chanje peyi sa, viv ansanm pou yon lòt Ayiti. Ankò yon fwa, nou menm nan Viv Ansanm, nou konn kote nou prale, nou konn kote nou vle rive, nou konn ki moun ki enmi nou, nou konn ak ki moun n ap goumen. Batay la jodi a, Ariel Henry se yon etap li ye ladan l. Premye etap batay nou an se kapote gouvènman Ariel Henry an, jan n toujou di l. Aprè nou fin kapote gouvènman Ariel Henry an, nou pral asire nou ke peyi a gen yon leta ki fò, nou gen yon sistèm jistis ki fò pou nou goumen kont moun ki kowonpi yo. Nou pral asire nou e ke nou gen yon sistèm sekirite ki fò, ki pèmèt ke moun sikile lè yo vle, ki pèmèt ke moun antre lè yo vle. Objektif nou ankò, se wè yon lòt Ayiti. Pèp ayisyen, silvouplè, padone tout moun nan Viv Ansanm pou sa ki yo fè nou ki mal. Jodi a se yon gwo opòtinite ki prezante devan nou e ke pou nou chanje sistèm ki gen la jodi a la. Pa okipe moun k ap di chak mouvman pèp la ap fè e ke yo bay mesye Viv Ansanm yo kòb pou kraze l, espesyalman mwen menm Barbecue. Gen jounalis ki fè kwè ke chak mouvman k ap fè m resevwa lajan e ke pou m kapab kraze mouvman pèp la. Moun sa yo se detraktè yo ye. Sa moun sa yo ap di a pa kanpe sou anyen, li pa gen anyen pou l wè ak laverite. Batay nou an nou menm n ap fè l avèk zam, nou toujou di l, e n ap kontinye fè l kont Ariel Henry jiskaske nou jwenn demisyon l. Aprè nou fin jete Ariel Henry, n ap kontinye goumen sou yon lòt fòm e ke jan n sot di an la pou nou gen nouvèl Ayiti ke nou bezwen an. Pèp ayisyen silvouplè, pran lari, leve al manifeste. Nan grangou nou ye la, nan mizè nou ye la, li pa bon pou nou. Yo te konn toujou fè nou kwè ke se nou menm nèg a zam ki pwoblèm nan. Yo te konn toujou fè nou kwè e ke se nou menm nèg a zam nan ki enmi nou. Wi nou viktim anpil vre. Wi gon pakèt bagay ki fèt e ke ki pa fè moun plezi. Men jodi an, nan non Viv Ansanm, chak grenn mesye ki fè pati de Viv Ansanm yo, yo mande m pou m koube m byen ba devan pèp ayisyen an, pou m mande nou padon pou yo. E yo pran sou responsablite yo, gen seri de aksyon ki te konn fèt, ki p ap fèt ankò. Pèp la, nou menm nou nan lari ki gen zam nan men nou, nou pa konn kilè n ap rantre, jiskaske nou jwenn bout Ariel Henry. Mèsi. Eske nou gen yon, kòm te di a, yon lidè nan tèt nou aprè demisyon premye minis Ariel Henry pou nou pou nou mete, pou nou pwopoze avèk peyi a, piske n ap mande demisyon, omwen fòk gen yon konsansis, non? E jiska prezan nou menm nan Viv Ansanm, nou pa gen lidè. E nou menm ki lidè tèt nou. Se nou menm ki pran konsyans ak tèt nou, nou itilize zam sa ke yo te met nan katye popilè a, minisyon sa ke yo te konn ba nou an, jodi a nou chwazi itilize l kont yo. E se yo menm ki vrè enmi nou yo. E aprè Ariel Henry fin demisyone, m panse ke tout kouch nan sosyete an ap met tèt yo ansanm e ke n ap chita, n ap dyaloge san eksklizyon. Nou tout ladan l, nou tout se Ayisyen. Nou tout nèt ladan l. N ap chita, n ap pale, enpi sosyete a n ap antann nou sou yon moun k ap pran rèyn peyi an e k ap gen yon misyon byen espesifik, mennen nou vè dè eleksyon lib, onèt e demokratik. Eske nou pap gen, eske nou. Chwa ansyen senatè Grandans lan, Guy Philippe. Eske Viv Ansanm apiye chwa sa? E jan m sot di l talè a, Viv Ansanm granmoun tèt li, Viv Ansanm se yon lidèchip kolektif li ye. Mouvman sa nou wè ki soudènman e leve kanpe sa nou wè k rive an, se lidè nan Viv Ansanm yo ki deside ansanm, mesye, e jodi a nou gen yon opòtinite devan nou e ke pou nou lave vizaj nou devan sosyete an, devan pèp ayisyen an, pou tout sa ke yo sibi jodi an. An nou goumen pou nou retire diktatè, kriminèl, sanginè, granmoun sanwont ke yo rele Ariel Henry an sou pouvwa. Si yo ta fè apèl a nou pou nou patisipe o pouvwa, èske nou prè pou nou patisipe avèk pouvwa a? E w ap pale pouvwa Ariel Henry an? Non, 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 nouvo leta ke n ap pwone a. Nouvo leta ke w ap pwone a. E jan m sot di l talè a, nou tout se Ayisyen menm jan ak tout moun. E pa dwe gen eksklizyon, pa dwe gen moun sa ladan l, moun sa pa ladan l. Pa dwe gen m pi bon pase lòt lan. Si n ap gade nan moun ki fè sosyete a mal, ke l te nèg a zam, ke l te nèg a kostim yo, al gade pou wè e yo ki te gen responsablite e ke pou yo te kreye lekòl gratis, e yo ki te gen responsablite pou yo te fè lopital, se yo ki te gen responsablite pou yo met sekirite. Se yo ki gen responsablite pou yo fè pou yo te met travay pou nou. Èske yo pran responsablite sa? Non. Enben, menm jan tou nèg a zam yo tou, yo fè sosyete a yon pakèt mal. Enben, jodi an, menm jan nèg ki fè sosyete a mal lan, nou toujou aksepte yo, n ap ba yo pale, n ap viv avèk yo, enben, nou menm tou jodi an, nou oblije chita, pale avèk nèg ki te gen zam nan men yo an, dyaloge avèk yo, chache konn sa yo vle. Pou nou ale vè nouvèl Ayiti ke nou ap pwone. Men poukisa nan chak poukisa nan chak mouvman nou toujou wè ke komisarya yo yo se sib prensipal nou nan chak mouvman ke nou ap fè. Sèlman pandan 3 a 4 jou mouvman nou an la gen pou pi piti 4 komisarya ki pase anba dife oubyen ke nou menm nou rekipere. Poukisa yo se sib nou? E m ap koube m byen ba devan fanmi polisye ki mouri yo. E m ap koube m byen ba devan polisye onèt ki kredib yo. E m ap pwofite di polisye ki mèsedè yo, polisye ke Rosemila Petit Frère, André Michel, Marjorie Michel, Edmond Supplice Beauzile, Ricard Pierre ap peye mete yo nan cha e polisye ki ap tire sou popilasyon sivil lan, k ap masakre moun nan lari, k ap fè kwè e ke se nèg a zam yo, mesye pran konsyans. An komisarya yo pa sib nou, paske 95 pousan polisye yo se moun ki sòti nan katye popilè menm jan avè nou, se moun ki sòti nan kouch defavorize menm jan avèk nou. Sof ke nou gen yon objektif, nou gen yon kote ke nou vle ale. E polisye yo menm yo gen travay pa yo pou yo fè. Travay pa yo a, se pou yo pwoteje ak sèvi. Nou menm, nou gen yon objektif. Travay pa nou an se kapote sistèm santi, sistèm kowonpi sa. Men, avan n kapote sistèm nan, fòk nou dechouke Ariel Henry. Gen polisye ki chwazi fè djòb mèsenè, pran kòb nan men moun mwen sot site la yo, sitou Rosemila Petit Frère ak André Michel, epi pou yo asasinen moun ki nan katye popilè yo sou pretèks yo se gang, yo se bandi. Nou menm kòm moun ki gen zam nou pa ka aksepte sa e nou ap goumen, n ap defann tèt nou jiskaske nou libere peyi an. Ki pwochen objektif lan? E objektif lan se chache minis yo, nenpòt kote yo ye, pa sèlman nan biwo leta. N ap mande pèp ayisyen pou ede nou. Yon moun ki gen enfòmasyon ou konnen byen kote yon direktè jeneral rete, fè nou konnen. Yon moun ki gen enfòmasyon ou konn kay yon minis, fè nou konnen. Yon moun ki gen enfòmasyon klè, André Michel, Marjorie Michel, Rosemila Petit Frère, ki kote nou ka jwenn yo, fè nou konnen. E n ap kontinye goumen, e nou p ap ka devwale tout estrateji nou, men objektif lan, se retire peyi a anba grif politisyen santi kowonpi sa yo, jiskaske nou jwenn Ayiti nou bezwen.